tout pou fè. Se konsa langaj espri a te ye. M pa ka konprann yon seri de bagay jodi a la nou rantre anndan vodou ki pa fè ankenn sans. Epi nou tèlman pa konn wont. Nou pa janm konn jwenn moun pale avè nou pou demantle aktivite malonèt sa yo n ap fè. Men yo pa ka demantle aktivite an. Si aktivite a, Paske gon pil ladan l. Yeah, si aktivite a se antre yo yo fè l, se tou nòmal pou yo fè l. Kòm nou te di deja, nou te di konsa nou menm, e pa pou di e nou k tou konnen, e nou k pa konnen pase tout moun, m remake ke, mwen konnen ke se pa nou menm sèlman ki fatige, non sèlman espri yo fatige avèk jan de aktivite sa yo, gen lòt moun ankò ki gen vou, ki ap pale sou bagay sa yo, petèt nou menm nou plis, nou pli agresiv ladann, bon sa m pa konnen. Nou gen yon misyon, e pa paske nou agresif, yo ba nou yon misyon. Yeah, nou oblije agresif. Nou oblije rantre ladann. M konnen yo ka ranje konbinezon pou nou touye nou. Gon bann ki ka wè nou dwe mouri, atansyon. Pou moun ki se chalatan yo, ki toujou konprann jan yo wè l la, se konsa l ye, nan fè zak kriminèl, nou voye je nou, nou gade, nou wè vodou, nou konprann jan nou wè vodou a, e konsa l ye. Mwen menm m pa kwè jan m wè vodou a, e konsa l ye. M konnen vodou gon mèt, mwen konnen espri yo vivan, mwen konnen yo gen pouvwa. E mwen konnen tout zak malonèt nou pwomote sou do vodou a, tout sa nou fè, tout zak kriminèl nou fè yo, nou menm ankò k ap viktim ladan. Epi sa k pi mal lan, lè y ap fè zak kriminèl sa yo, yo yon jan, yo sal non vodou an. Pou yo di se vodouyizan ki fè l. Tout moun se menm. Yon zak malfektè k ap fèt la. Men m tou di nou eseye fè diferans ant vodou e sòsyèlri. Paske gon bann moun ki di se ongan yo pou, yo, y ap pratike sòsyèlri. Men bon vodouyizan yo konbat sa y ap fè. Se sa vodou a fèt, li konbat sòsyèlri. Gon pil moun k ap fè rizib anndan vodou, nou pratike la sòsyèlri, le vodou konbat la sòsyèlri. E kòm nou te rive, nou t ap pale de laplas, nou t ap pale de laplas, nou pale jan seremoni laplas la fè bèl. E nou te menm di konsa dènye fwa, lwa yo tèlman anpil, nou p ap janm ka fin pale de tout litani, tout espri yo. Sa vle di ke kiyès yo ye. Tout bagay sa yo, son pakèt tan ke l ye. E sa nou ta renmen fè, e n ap retounen. E lè laplas la fini, l fin toke a son, w ap wè laplas la, nan seremoni y ap fè a, li pran direksyon kote yanm nan kouche pou l rantre anba peristil la. Laplas la mennen yanm nan vini, laplas la ankò, li mennen moun ki pral inisye a vin anba peristil la, li pran moun ki fin inisye a, li mete l deyò, epi lè moun nan mouri, li kondui l, li mennen l ale. E nan pasaj sa ou wè laplas la, nan tout travay l ap fè a, laplas la li menm, wòl li, pouvwa laplas la genyen anndan dyèvò a, ki se nou pran Sobo ki se laplas, nou pran Badè tou, ki ansanm avèk Sobo, se koyekipye l li ye. Tout moun sa yo, tout espri sa yo, yo jwe yon wòl trè enpòtan anndan dyèvò a. E laplas la li menm tou, lè moun ki se mèt dyèvò a nan inisyasyon, n ap pran Papa Ogou, n ap pran Danbala, nou pran Loko, nou pran Agwe, nou pran anpil lòt espri ki responsab. E moun yo anndan dyèvò a, ni Sobo, ni laplas, yo la kòm siveyan. Moun sa yo se ajan yo ye, oka ou youn nan espri sa yo ta deplase, yo menm yo la pou yo fè ke siveye, e sa k fè yo rele yo laplas. Alòske sa son bèl leson, èske tout moun sa yo ap byen kapte yo pou yo tande leson sa a, ki sa l vle di? Alòske semèn pase a nou pale de le grand Loko, nou te pale de Danbala tou, kounye a semèn sa a nou pran laplas la, nou pran Sobo an. Paske bagay sa yo enpòtan pou moun konnen de vodou an. Moun pa ka vi, moun, vodou an pa ka vay ke vay non. Li pa ka vay ke vay paske li pa t janm vay ke vay. Li pa ka vay ke vay. Jan m wè moun yo ap fè a. Nou pran laplas, yo pran Badè, an nou pran Agasou pa egzanp. Agasou se yon espri ki te patisipe nan guerre de l'indépendance. Aprè la guerre de l'indépendance, espri sa se yon espri ki kouri sou cheval e li te kouri sou tout teritwa peyi Dayiti. Li te chante, kouri sou tout teritwa peyi Dayiti e nou genyen l nan konba de Vètyè. Chant Agasou syè mwen ye, Agasou syè mwen ye, apre Bondye nan syèl la syè. Yeah. Li chante chante sa, li kouri avèk pod, avèk drapo nan men. Etan ke laplas, li kouri avèk drapo nan men sou tout teritwa nasyonal la. Epi l chante chante sa. Agasou syè mwen ye, gasou syè mwen ye, apre Bondye nan syèl la mwen ye. Apre Bondye Apre Bondye nan syèl la mwen ye. Gasou apre. nan syèl. Miwa e, apre Bondye nan syèl, miwa e. Sa vle di espri yo patisipe live anndan guerre de l'indépendance peyi Dayiti. M pa wè kijan nou fè engra ase. Nou ase sanwont, nou ase sanpidè, nou ase sanvègòn, nou ase sanskripil jodi a la pou nou trete vodou de dyab. Bagay sal la. Bagay sal la. Moun k ap woule atè. O nou renmen benyen nan tè, nou renmen benyen nan labou, o moun sa yo, moun ki so, moun ki pa edike. Bann moun ki pa edike, bann moun sa. M pa ka konprann kijan nou fè sanwont konsa. Ayisyen nou ye, e pa fòt nou. Bagay la e lan san nou li ye. E konsa nou ye menm. Malad. Konsa nou ye, nou pa ka ede tèt nou. No matter what, kankou jan blan an di, ke w te vle l, ke w pa vle l, kouri kache, w ap rete vodouyizan. E ale nan pwofesi a, tout chalatan yo. M ta renmen nou pote koreksyon pou tèt nou, nou ta konvèti, paske pwofesi a gentan ekri non nou deja. Nan triyaj la Lamèk pral fè a, m konnen anpil nan nou ap pase. E sa fè tou fò nou di, jan ke nou fonksyone lan kasav, gen anpil moun ki gen dwa te lan kasav, poutèt jan ke yo konfòme yo, yo pa ka mache avèk nou, yo sòti. Yo sòti. Y ap sòti paske prensip la twòp pou yo, paske Ayisyen pa renmen prensip. E vodou a gen prensip. M ap redi nou sa ankò, pou tout moun k ap tande nou yo, pou tout moun k ap koute nou yo, nou se Kasav, Konbit Zafè Vodou. Nou gen yon gwoup ki son yon gwoup espirityèl nan Leyogàn. Nou fè yon jèn ki son jèn espirityèl. Se pa kote ki gen ni alelouya, ni Jezi renmen w, ni Jezi ap vini, ni Alelouya, glwa a kraze Satan, ni glwa a Dye, ni alelouya. Son kote anndan jèn nan, nou fè yon jèn espirityèl. Se pa kote espri vini pou l al mande w pou marye. Li pa mande w kote pou vin kanzo, espri yo pa vin mande w kote pou inisye, yo pa vin mande w kote pou vin depanse lajan. Yo mande w, yo vini, yo mande w pou gen lafwa pou rete a moun ou ye a, pou sa k pral vini devan pou pa youn nan youn ki pral pase. E ou konnen sa k pase, Elèn? Ou wè sa w ap di an, ou wè sa n ap di an la de pwofesi, sesi, sela. Anpil chalatan sa yo, konnen yo p ap kwè ladan l. Al gade l, m voye kote pou yo al gade l. Menm lè yo wè l, yo wè l a de je yo. Yo wè sa k ap pase, sa pwofesi a di a, yo deja wè tout sa. Tout nèt ap mache a la lèt la. Pwofesi a poko janm di yon bagay la ki pa ladan l, ki pa la, ki pa vrè. Yo p ap janm kwè paske yo panse yo konnen e konesè yo ye, yo konn tout, yo ka fè tout. Bòn chans. E de moun sa yo, nou di yo, nou di yo kontinye pale de kasav. Kontinye fè zak malonèt. Kontinye fè zak malonèt. Espri yo ap beni nou. Espri yo ap ba nou limyè. Espri yo ap beni nou, kankou jan pwotestan di yo, Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bondye, espri yo ap beni nou. Nou pa bezwen okipe w paske m konnen sa k ap tann nou an, l ap ret tann nou. Yeah, paske. E pa mwen k ap ba ou l. Yeah, paske bagay yo pa bèl. Paske mwen menm mwen ka pase nan pwofesi a. Wi, m ka pase tou. Malgre lwa yo ban m pou misyon pou m travay, pou m fè sa m ap fè a la a. Sa pa vle di ke m pafè pou sa ke m. Pafè. M gen dwa gen yon erè m fè yon bagay yo te mande m pou m fè e pa li menm mwen fè, epi yo fache Epi m tou la. Yo jije m, mwen pase nan pwofesi. E m dwe pase ladan l vre. E si m sipoze pase ladan l, m ap pase. E pa bliye tou, menm si nou wè nou nan nenpòt kote nan mond la, depi e pou nou pase nan pwofesi a, nou pral pase ladan l. N ap ateri Ayiti. E la yo pa fò a. Paske lè levanjil, lè pwotestan, lè kretyen sa yo, M pa konnen nou menm si se bèt nou ye, kòm yo se kretyen nou gen kèk ke lan dèyè nou. Moun sa yo ki pale byen avèk Jezi, Jezi pale avèk yo chak jou an, yo toujou fè rèv ke peyi Dayiti ap detwi, men yo pa janm an Ayiti. Yo toujou Sendomeng kòm sanwont. Yo toujou Ozetazini. Yo toujou Kanada. Kijan fè se yo menm Jezi sa, Jezi pale avèk yo byen epi yo pa janm Ayiti paske yo pa konn New York tou gen de lè wi. Paske yo konnen New York gen anpil Ayisyen. Yo pa janm New York. Yo pa janm. Bon, m pa ka konprann kijan Ayisyen. M ba yo legen wi. Gen de lè ou ka ba yo legen wi. Menm si w te pati, w te gen 70 an deyò, w te gen 80 an deyò. Depi lè w rive. Depi se nan pwofesi a pou w al pase, w pral pase. W ap pase. E la moun pa fò, e sa moun pa konnen de cause and effect, de karmic. Karma. Les dettes de karma. Kèlkeswa jan pou mouri a, e konsa w ap mouri. Alò, moun chalatan yo, nou pa bezwen gen pwoblèm avèk kasav. Travay n ap fè a, se pa nou menm ki chwazi fè li. E malgre m wè nou ap rehose kasav, n ap ban nou anpil valè, paske nou tande videyo jiskaske nou monte sèn. Nou monte sèn tou sou kasav, nou byen kontan pou travay ke n ap fè a. Nou di w anpil kouraj, kontinye monte sèn epi pwofesi a pral jije w pi devan. A fout ayi. A fout ayi, pa bliye nou se Kasav Vodou. E si w bezwen nou, w ap voye imèl ba nou, kasavvodou a commercial gmail.com, Kasav Vodou Facebook, Kasav Vodou YouTube. E N ap retounen, nou pral pale de Makaya.